moun ke yo ta chwazi ki pou ta fè pati wo eta majò la. Men enfòmasyon ke nou genyen se ke ou konnen nan lame te gen de sipèsta, lè m di de sipèsta, gen de nèg ke lè w di lame Dayiti, se moun sa yo ke w wè, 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 wi, wi, nèg bwòdè, chèlbè, de sipèsta, grenn fanmi, grenn fanmi, ok? Men tou, dan lame, pa janm bliye sa fè maten ta tout, gen de nèg ki vrèman se te de nèg entèg, ki te dan lonb, ki te pa dèyè rido. Anpil, te gen anpil. Men ki te konn fè travay yo trè byen. Anpil, yo ye. Donk ke pandan yo te nan lame a. Yo anpil. Enben, m ap tou di nou ke nan wo eta majò la, ou pral jwenn jisteman. Paske gen de moun ki atann yo nan konstitisyon wo eta majò lame sa a, gen sipèsta, se sipèsta yo pral vini. Kòmsi se de sipèsta, de moun yo te konn non yo nan lame. Paske gon gè k ap fèt la sur l'opinion. Ok, gon batay psikolojik k ap fèt sur l'opinion pye atè. Paske gen de nèg la ki se te de sipèsta dan lame e ki an ti jan ap anpwazone opinyon an pou ta fè konnen ke se yo menm ki ta pratikman, e li ta dwe otomatik ke se yo menm ki ta dwe vin. Depi premye chwa prezidan Jovenel fè a, se a baz entegrite l fè l. Se sa, Jodel Lesage. Donk sa vle di ke Lesage pa ka ba w rès la. Kòrèk. Avèk yon seri de nèg la. Egzakteman. Paske misye se te yon gwo travay, yon nèg vrèman disipline l te ye. Eben. Se premye touch prezidan Jovenel la ki pral ba w rès la. Men fòk mwen di tou, Pè Maten, chwazi de moun ki pou vin fè pati de wo eta majò lame a, se yon gwo egzèsis. Paske wo eta majò la, se li menm ki pral pratikman defini tout avni lame sa a. E sesi, se pa sèlman pandan manda Jovenel Moïse la non. Pou lontan, pou lontan. Paske Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, l ap fini avèk manda l lan, epi lame ap toujou la toujou. Ok? Mentnan, monte eta majò la, pou kanpe eta majò la, m pa ba w manti, li se yon gwo egzèsis. Gen anpil reyinyon, gen anpil diskisyon, e gen anpil men tou ki la. De tout la fason, w ap jwenn men ameriken ladan l kanmenm. W ap jwenn men entènasyonal la pratikman ladan l. W ap jwenn de nèg tankou Youri Latortue, senatè de la Repiblik, ansyen prezidan du Sénat, militè dans son état. Ok? Ou pa pa jwenn men Youri nan kesyon monte eta majò a. Sa klè. On nèg tankou Lambert, ou pa pa jwenn men Lambert, donk nan monte eta majò a. Sitou Youri, sitou Youri. Sitou Youri. E blan sitou an patikilye, donk nou pral gade, donk nou gen de twa non ke y ap site. Gen de twa non ki ap site, e gen de moun ki ta swete ke moun sa yo vini fè pati de wo eta majò a. Nou gen de twa non ki ap site. Lame se yon bagay purman teknik. Non, teknik, wi, teknik. Purman teknik, wi. Men li yon ti pe politik tou, petèt. Louko, lame purman teknik, wi. Teknik, wi, wi. Paske, koute, lame se entegrite, mantalite, yon seri de bagay pou antre, se le peyi, se le peyi. Mentnan, lame pral fè politik pou Ayiti. Kòrèk. Pa pou pèsòn. Trè byen. Pa pou pèsòn. Trè byen, pou Ayiti. Donk sa vle di, si w ta wè nèg la gen yon tandans, menm si l ta entèg, si w ta wè l gen tandans pou l rekonesan anvè prezidan Jovenel, fòk ou pa ta pran l. Fòk ou pa ta pran l. Men, mentnan, kòman w pral fè pou w pa jwenn li tou? M pa konnen. L ap trè difisil pou sa rive. M pa konnen, m pa konnen. Paske, gen yon moun ki t ap esplike m, li gen yon timoun, m kwè 9 an, epi timoun nan toujou ap gade televizyon, epi lè yo t ale Okap la, timoun nan di, men lame prezidan Jovenel la. Timoun nan, 9 an. La pèsepsyon. La pèsepsyon. La pèsepsyon. Timoun nan di, men lame prezidan Jovenel la. Men li ka difisil pou retire l tou, wi, Pè Maten. Paske, anfèt, jodi an prezidan Jovenel, li fè yon pil efò, ok, pou l te kapab arive pèmèt ke lame a remobilize. Paske, kèlkeswa jan, Pè Maten Latot, sou kèlkeswa ang ou pran l sou le plan politik, lè w pral pale de nouvèl ame sa, lè w pral pale de lame a, menm si sa fè 10 an, 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, Jovenel ap vini kanmenm. Ou pa ka pa pale de Jovenel Moïse paske kòm prezidan, se li menm sou manda pa l la, ok, ki. Li vin yon resipwòk. Menm jan w di konsa, kote la, lè w di, kot lame Dayiti? Prezidan Aristide te kraze l. Vwala, se la pèsepsyon. Se la pèsepsyon. Se la pèsepsyon. Donk, anfèt, demen, n ap pral gade, donk, pwofil moun ki ta dwe fè pati de wo eta majò la. Men enfòmasyon ke n ap ba nou, se ke nou wè tou deja, ke nou konnen, e ke nou menm nou konfime nan emisyon Maten Deba, e diskisyon prèske fini. Ok, sou chwa moun ki ta dwe fè pati de wo eta majò a. Men m ap di nou ke vrèman, epi lame, depi kòp la diskisyon fèt a nan de wo nivo. Mwen pa, se nòmal. Nan de wo nivo. E se nòmal. E se nòmal. E se nòmal. Li pa t ka fèt nan ti koridò, nan ti chanm. E se nòmal. Ok, bon. E yonn nan pwen ke nou te anonse, nou pral eseye fè yon gade l rapidman avan ke nou pran envite nou, se la kesyon de la douane. La kesyon de la douane. Jodi a, sa k ap pase nan peyi a nan kesyon dwàn nan, e fòk mwen di nou ke li pa inosan. E mesye dam sendika yo, yo vin pran fòs apati de la konjonkti politik. Mwen te di isi a nan emisyon Maten Deba, le président Jovenel Moïse doit faire très attention et il doit prendre beaucoup de précautions, surtout en ces derniers temps. E tout desizyon prezidan Jovenel Moïse gen pou l pran semèn sa oubyen pou les semaines à venir, fòk li pran yo tèt frèt e fòk yo mezire e kalkile. Jodi an fè egzakteman 4 jou, madam, mesye, depi ke ladwàn bloke. Nan sitiyasyon kote, sur le plan économique, Ayiti ap fè fas a de grandes difficultés économiques, avèk yon déficit budgétaire de 9 milliards de goud. E dayè, o nivo de la Banque centrale, se 2 men nan tèt. Jodi a, blan an oblije entèveni. Lè m di blan an, mesye dam FMI, BID, Fon Monetè Entènasyonal, yo oblije entèveni. Yo oblije tout tan nan diskisyon avèk ministè dè finans, Bank Santral, pou yo gade kijan pwoblèm sa kapab rezoud. Paske, sur le plan économique, la situation est très grave pour Haïti. E di nan moman kote ke y a une certaine précarité, pa gen kòb nan peyi a. Jodi a, ladwàn se youn nan sous dirèk en termes de collecte d'argent, de taxes, tous les jours, au gré de tous les jours, ki kapab ranfloure, anfen, ki kapab ranfòse trezò piblik. Vwala ke jodi a, ladwàn bloke. Madam, mesye, se pas une mince affaire. Maintenant, attendons voir. Ann gade pou konbyen jou dwàn nan pral rete bloke. Men jodi a tou, fòk nou di tou ke le directeur général de la douane, il est donc face à ses responsabilités. E jodi a, de lundi à aujourd'hui, direktè dwàn nan klè, misye montre ke il est incompétent. Il a un déficit de leadership. Paske sa mesye dam yo ap mande a la, si direktè jeneral la te gen leadership, li ta sipoze an mezi rezoud pwoblèm sa a. Sa ap mande. A wi, li ta sipoze an mezi rezoud pwoblèm sa a. Sa ap mande. Meyè kondisyon de travay. Epi denonse lòt moun ki nan bwat la, donk k ap fè gabji. E jodi an, si s on patwon. Ou konnen direktè jeneral la pa ka kouri al avanse san le premye minis? Non men gen de, vwala. Men vwala. Li pa kapab. Mentnan si s on patwon, se si ke direktè jeneral la gen yon patwon dèyè l. E moun sa s on moun ki te finanse kanpay Jovenel Moïse. E prezidan Jovenel Moïse jodi a la, m pa konnen sa l pral fè. Li pa kapab rete pou l ap satisfè yon patwon, yon moun ki te finanse kanpay li, ki enpoze l yon direktè jeneral pou ladwàn. E jodi a, direktè jeneral sa a, jodi a la, li montre ke l enkonpetan. Alò, ou ka poze l yon lòt fason. Èske dwàn peyi Dayiti, se gouvènman k ap jere, k ap dirije l, oubyen se. Se pa le gouvènman, non. C'est un particulier. Ah non. Ok? Ou pa.